d'entrée de jeu, y ap mande nou pou nou pran yon angajman vizavi de la démocratie et vis-à-vis des élections, par rapport aux prochaines, aux élections. Ebyen, d'entrée de jeu, à la papòt, nou di yo, nou pa vin la pou diskite afè eleksyon. Nou di, bliye sa, nou pa vin la pou diskite okenn kesyon d'eleksyon. E avèk fòs ke nou di yo sa. E nou di yo ke prezans nou la, se de rezon k mennen. 1, paske nou konnen ke sa se yon misyon de Konsèy pèmanan l'OEA a ki vin la pou yon lòt kòz. 2, nou vin la pou n ekspoze sa n ta kab rele pwennvi nou, lekti pa n de la kriz ki gen la a, e pou de tèl sòt ke yo kab ale avèk dè eleman nouvo, ke se pa pawòl e pouvwa k ap entoksike yo tou lè jou, ke se sèl pawòl sa a ke y ap tande. Nou vle fè yo tande yon pawòl nèf, yon pawòl ki koresponn a sa n ta kab rele la reyalite politik, sosyal e ekonomik peyi sa. Donk, an se sans, nou di yo ke tou dabò, la kriz ayisyèn ojodwi, li gen de konpozant. 1, li gen yon konpozant konjonktirèl, 2, li gen yon konpozant estriktirèl. Sur le plan conjoncturel, nou di ke Jovenel Moïse, ki genyen manda l fini depi 7 fevriye 2021, suivan latik 134.2 de la Constitution e latik 239 dekrè elektoral 2015 lan, de dokiman ki konstitye sa n rele le cadre légal ki te òganize eleksyon ki te pòte Jovenel Moïse o pouvwa, li di manda misye fini. E nou di yo ke tout lè enstitisyon anndan peyi a, lè fòs anndan peyi a, ke se legliz katolik, legliz pwotestan, CSPJ, lè majorite pati politik yo, linivèsite, eksetera, menm lè inivèsite Ozetazini, lè grann inivèsite Ozetazini, analize dokiman yo, yo di ke manda misye fini. Donk, apati de se moman, nou di le 7 fevriye, Jovenel Moïse se yon nèg ki fè yon koudeta kont la konstitisyon e kont le pèp ayisyen. Nou mande yo, èske nou prè pou nou soutni sa a? Pou nou soutni yon koudeta, yon nèg ki fè yon koudeta pandan ke nou di nou se de zòganizasyon k ap defann, k ap defann dwa moun, k ap defann la demokrasi. Donk nou di ke nan faz nou rele kriz konjonktirèl la, pou rezoud li, il faut ke w evakye Jovenel Moïse du Palais National. Donk nou menm nou di sa a se yon bagay ki inebranlab pou nou, nou pa gen anyen, anyen nou pral fè avèk Jovenel Moïse. Pa kesyon de pale de eleksyon avèk Jovenel Moïse. E lè sa a, nou bay agimantè yo. Nou montre gang anvayi peyi a. Misye fè yon menmiz an kèlke sòt sou peyi a, sou tout leta, tout estrikti leta yo. Donk, m pa wè ki jan pou m ta al fè yon eleksyon avèk yon nèg parèy. Men andeyò de tou sa, misye nan yon sitiyasyon dilegalite. Donk, m pa ka yon nèg ki ilegal epi m pral chita pou m al fè yon eleksyon, pou m al fè yon eleksyon, nou di, pou nou, se yon bagay nou pa renmen pale de sa. Men nou di gen dezyèm eleman an, dezyèm faz kriz la, ki se yon kriz, nou di, estriktirèl, ebyen, faz sa a, nou konprann byen, fò n antre nan sa n ta kab rele yon dyalòg antre les différents secteurs de la vie nationale, ke se swa sektè prive dè zafè, sektè politik, sektè de la sosyete sivil, lèzegliz, lèzentelektyèl, fò n chita ansanm. Fò n chita pou n diskite pandan plizyè jou e menm mwa, pou n di kisa n ap fè ak peyi a. Kisa n ap fè avèk 27 750 kilomèt kare a?